Jan w wè tit videyo an se sa ke l ye. M pral montre w kijan w kapab fè yon videyo pwofesyonèl sèlman ansanm avèk telefòn ou. Donk, pi bon fason ke yon moun kapab aprann se lè ke ou ba l yon egzanp. Mwen fè yon videyo dènyèman, yon videyo rap, si w poko gade li, li anlè a la, ou kapab al gade li. Donk, mwen montre, mwen fè videyo sa, e m pral montre nou kijan mwen menm mwen travay videyo sa sèlman ansanm avèk telefòn mwen. Pi bon fason yon moun kapab aprann ankò, se lè ke ou ba l yon egzanp. M ap antre nan videyo an, rete branche, paske men tout sa ke nou pral wè nan videyo an. M ap montre w kijan mwen filme l, e m ap montre w tou kijan mwen fè editing nan, ki aplikasyon ke mwen itilize sou telefòn mwen pou m kapab fè editing nan. Premye pati nan videyo a ap montre w kijan ke mwen choute videyo an, tout chout ke m fè yo, mwen fè 3 chout, m ap montre w tou le 3 kijan ke mwen fè li. Dezyèm pati videyo a, m ap montre w kijan mwen edit videyo an sou KineMaster ki se yon aplikasyon ke mwen fè editing, e m ap montre w tou kijan mwen fè koulè pou videyo an nan aplikasyon sa, ke se nan fen videyo an m ap montre w non li. Rete gade tout videyo an pou pa rate anyen, de kòmansman jiska lafen. M ba w garanti, apre w fin gad videyo sa, w ap gen kapasite pou kapab fè pwòp videyo pwofesyonèl pa w sèlman ansanm avèk telefòn ou. An nou antre dirèkteman nan videyo an. Ok, let's go! Sa se premye shot la nou konte fè la. Nou gen yon ide ki trè bèl pou premye shot la. Ou wè, ou wè men madanm mwen la. Donk, premye ide ke nou genyen an, m pral, m ap fè Jeline avèk telefòn nan byen si, m ap fè l ap filme nan ekran, nan sa. Ou wè jan w wè m nan sa la, se konsa m pral fè l filme. Epi, n ap gade sa l bay. Ok, an nou kòmanse la. Ok guys, li fè, li vrèman frèt la. But, m fè, madanm mwen pral fè videyo sa la wè. Sa, mwen, m santi se yon bèl bagay ke l ye dèyè a. E se poutèt sa m ap fè, m ap fè yon lòt shoot. E mwen fè shoot lan, m ap shoot tout videyo an. M pa fè l ti bout pa ti bout non. Chak shoot m fè, m toujou shoot li, m toujou bat pou m pran tout videyo an nèt. Sa vle di tout mizik lan nèt, m chante tout mizik lan nèt. Se konsa m fè tout, m fè tout shoot yo. Lè w fèt nan dezè, ou konn sa k lapli. Depi tou piti, m konn sa k lavi. Y aprann mwen pou m bay malgre l ka piti. Respekte tout moun, menm sa k pi piti. Pa ban m afou, sa pa kesyon. Dayè m nan kriz, pa pran presyon. Pa pè ti maladi, pa pè tansyon. Kot pye m pile, m pran l rele m Petyon. Ok, donk sa se youn nan shoot yo. Sa se youn nan shoot yo m pran. M pa konn si m focus. Men sa se youn nan shoot yo. Nou pral pran lòt shoot toujou. Mezanmi, m tèlman fè frèt la. Ban m yon like, ban m yon like, ban m yon like. Si w poko abòne tou, abòne a chanèl la. M ap pran tout fredi sa yo pou nou. Ok? Mwen fèk wè kwa sa la, wè kwa sa k la. Wè kwa sa? Nou pral fè yon, nou pral fè yon bagay enteresan ansanm avèk li. Pou n mete nan videyo an. W ap wè li nan videyo an, ok? Donk, se konsa. Donk, ou jwenn li. Lè w jwenn yon ide nan videyo an, pase se chèche alantou de ou menm pou wè kisa ki pi bon, kisa w kapab fè, ok? Li tèlman fè frèt, telefòn nan fè, n ap tande mizik lan sou li an, oblije, li fèmen pou kò l tèlman l fè frèt. Donk, nou oblije antre lakay la, e n ap eseye fè rès shot, rès shoot yo anndan kay la olye de deyò, ok? Pou nou wè kisa nou kapab bay. An nou anndan lakay, guys. Ok, guys, jan nou kapab wè a, nou, m antre lakay lan la pou m ka pran plis shot. E mwen oblije fèk fè yon ti setup la. E mwen gen madanm mwen ki chita la. Nou wè shot sa, men kijan l ap ye, trè, trè nice. M ap gen limyè sa ki, m ap gen limyè sa ki nan background nan, ki bay background nan yon koulè wouj. Konprann? E n ap wè, n ap wè trè byento. Ok, rete branche paske videyo a pral move! Lè w fèt nan dezè, ou konn sa k lapli. Depi tou piti, m konn sa k lavi. Y aprann mwen pou m bay malgre l ka piti. Respekte tout moun, menm sa k pi piti. Pa ban m afou, sa pa kesyon. Dayè m nan kriz, pa pran presyon. Pa pè ti maladi, pa pè tansyon. Kot pye m pile, m pran l rele m Petyon. Ok, ok. Premye bagay ke w konnen pou fè, donk ou konnen pa gen lòt, mwen toujou fè editing mwen an sou KineMaster. Jan nou wè KineMaster a la, just ou antre sou li, konprann? E lè w fin antre sou KineMaster an, premye bagay ke w fè, ou kòmanse yon nouvo pwojè. 16 pa 9, se sa m ankouraje w pran, paske si w vle fè yon videyo ki orizontal, se 16 pa 9 la pou pran, paske se li menm ki estanda pou videyo nòmalman ou konn ap gade yo. M antre sou li, yon fwa ke m antre sou li, epi m ale kote ke mwen te fè videyo an ki te nan kamera. Yon fwa ke m antre nan kamera, m chwazi shot ke mwen vle mete pou pou premye shot la, shot prensipal lan. Shot prensipal ke m vle an mwen menm, se sa kote ke mwen te ba w nan mitan 2 pye bwa yo. Donk se li menm m pran kòm shot. Ok, ou play sa, men kisa k monte. Y aprann mwen pou m bat malgre m pa piti. Respekte tout moun menm sa k pi piti. Pa ban m kou sa pa kesyon. Dayè m nan gris pa pran presyon. Ok, epi tou dezyèm sa w fè, jeneralman ou chèche, ou tcheke mizik lan. Fòk ou upload mizik lan. Ou fin upload, e yon fwa ke w fin upload mizik lan, yon bagay ki trè enpòtan, fòk ou pran anpil pasyans pou fè l, se senkwonize mizik lan ansanm avèk videyo an. Yon fwa ke w fin fè sa, pa egzanp, m ap play sa la pou m montre nou, men travay. Se li k mete mwen dwat pandan m te an koup. Abòne a chanèl la pa kesyon. E peze ti klòch la se sèl opsyon. Chak semèn yon videyo ou de. Pandan kè m kontan yo menm menm yo boude. Ok, sa ou fin fè premye, sa e premye videyo an, epi ou pral jis mete lòt videyo yo on top of that. Se sa ki rele editing nan. Ou wè m poko antre nan koulè anyen, m poko fè koulè, m poko fè anyen. Donk, w al nan layer an la pou ka ajoute lòt videyo yo. Ou antre nan layer a, epi ou jis mete, chwazi yon lòt shoot. Pa egzanp, m konnen mwen menm, yon bèl shoot ke m te fè ankò, se shoot sa. Si m pa twonpe m. Bon, vwala. Se byen li menm. Donk, sa w fè, ou al la pou kapab fè l plen ekran. Ok, yon fwa ke w fin fè l plen ekran, kounye a ou pral senkwonize ni sa tou ansanm avèk mizik lan. Ok? Ou ka senkwonize l ansanm avèk mizik lan. Sa w fè, premye videyo ou te mete an, ou mute li, menm jan m mute li la, ou mute li, epi ou play li. M pran l rele m Pétion. Pétion. Ok. Mizik la fèk kòmanse la, sa m fè m avanse l. M avanse l la, epi m wè kòman l sanble. Rele m Pétion, Pétion. Kote m pile m pran l rele m Pétion. Ok. Pa bliye mezanmi se pasyans, pasyans. Y aprann mwen pou m pa malgre m pa piti. Respekte tout moun menm sa k pi. Ok, videyo sa yon jan pi avan. Tou piti, m avanse l ankò. Lè w fèt nan dezè ou konn sa k lapli. Depi tou piti. Ok, sa yon jan an reta, m yon jan avanse l. Lè w fèt nan dezè ou konn sa k lapli. Kras pi an reta toujou. Dezè ou konn sa, lè w fèt nan dezè ou konn sa. Ok, yon jan twò avan kounya. Donk, m jan avanse, m fè l bak. Dezè ou konn sa k lapli. Depi tou piti m konn sa k lapli. Y aprann mwen pou m pa malgre m pa piti. Respekte tout moun. Son ti kras pi avan. Tou piti avanse m fè l fè bak. Tou piti. Kon mwen la. Dezè ou konn sa k lapli. Depi tou piti m konn sa k lavi. Y aprann mwen pou m pa malgre m pa piti. Sa bon, dezyèm sa w fè, ou wè ti bagay sa k bokou tan la, sa vle di w klip li la, sa vle di l p ap avanse. Sa yo se jis cut yo ye, jis koupe videyo, pran yon pati youn, pran pati nan lòt, m poko mete efè ladan l. Menm lè mwen ap mache dans l'ombre de la mort, gras ou se drip, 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 gras ou se drip, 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 eh. Kounya m pral adisyone efè ladan l. E w ap byen gade ke m poko menm jere sa k rele koulè a. Mwen menm, sa e preferans pa m, mwen chwazi jere koulè dènye nan videyo. Paske nan efè ki gen nan KineMaster yo, dèfwa, li efè yo konn gen koulè pa yo ladan l. Donk, si m jere koulè an avan, efè yo, koulè yo p ap menm. Koulè efè avèk koulè videyo a p ap menm. Donk, m jere, m fin fè videyo a, m ajoute efè, apre sa m fè koulè. Ok? Donk la, m pral kòmanse, m pral adisyone kèk efè. Pou adisyone efè, w ale nan layer sa la, nan layer sa, ou wè sa, w al ladan l, epi, w antre ladan l, w fin antre ladan l, w al nan VX oubyen Effects. Mwen, mwen te deja download efè sa yo. Si w poko gen efè ki download, ou ka jis ale nan Get More. Ok. Epi, men tout efè yo. Men tout efè yo la. Donk, se pa, m pa montre nou tout bagay la, mwen, m pral adisyone efè nan sa. Pa egzanp, m tande mizik lan pou m wè ki efè ki pral ansanm avèk li. Tankou la, m vle mete yon efè kote m dedouble oubyen twa double, ou ka rele l twa double tou. Nenpòt jan w vle rele l. E dimansyon mirror, cloning, men ni. Ok, men sa cloning nan fè, epi tou jis adisyone efè a pou l pran tout ekran. Tankou sa la, m ka fè, m ka mete yon efè kote. Ok, kijan efè sa rele, m bliye non l wi. Pa kont, pop out. Men li. Pop out se non efè a. Ok. Men kisa l bay. De efè sa m mete a, men kisa l fè diferans. M ap di sa, m ap di sa l trè enpòtan. Pi bon efè ke w kapab genyen, pi bon efè w kapab janm mete nan yon videyo, se cut. Ok, premye bagay ke mwen fè, yon fwa ke mwen fin fè tout, fè aranjman, senkwonize mizik, mete kèk efè, dènye etap ke mwen fè mwen menm, mwen fè color, mwen fè color grading pou videyo an. E aplikasyon ke mwen itilize pou m kapab fè color grading pou videyo m yo sou telefòn mwen, se aplikasyon sa ki rele VivaCut. Ok, m ap antre ladann la jan nou kapab wè a, m antre ladann, m te gentan export li. Well, yon fwa ke mwen export li, mwen export pwojè a, e mwen antre la, mwen import pwojè a, eskize, yon fwa ke mwen fin import pwojè a nan pwogram nan, mwen antre la, mwen ale nan filter. Ok, m klike filter, w ap wè sa mwen itilize pou videyo sa, se filter sa ki rele 3, ki rele WB3, se li ke mwen itilize, men gen plizyè lòt. Chak filter yo ap ban m yon koulè. Konprann? Ban m kite l play. Lè w fèt nan dezè, ou konn sa k lapli. Depi tou piti, m konn sa k lavi. Konprann? Li ban m diferan koulè. Donk, depandaman de stil videyo w ap fè a, epi ou kapab ogmante, ou ka ogmante filter a, efè a ladann, konsa tou ka diminye li, depandaman de sa ke ou menm ou vle a. Konprann? Mwen gen cyberpunk, mwen renmen imaj fim, se sa k fè gen de bagay ke m pi renmen nan sa, se film 1 an, m renmen 4 la. Epi lòt sa ke m renmen ankò, pou menm si ou kapab kòmanse, se yon bon imaj pou ou ka kòmanse, se W3 ke m renmen. M renmen W3 anpil, se sa k fè mwen itilize li. Paske li jis kite, li kenbe koulè yo natirèl, paske se pou, se de look sa ke mwen, mwen ta prale. Donk, yon fwa ke ou fin genyen li, ok, koulè a ladann la, epi sa w fè, dènye etap lan se export. Export. Viva Video an, li ba w diferan fason ke w kapab export videyo an. Pa bliye, tant w ale pi wo, se tant kalite videyo la pi bon. Donk, mwen menm, telefòn mwen an ban m kapasite pou mwen kapab export videyo 4K, 4K. Donk, telefòn pa w la gen dwa pa ba ou l, sa pral depan de ki telefòn ke w gen nan men w, men mwen ankouraje w pou export tout videyo w yo nan pi gwo kalite ke telefòn ou an ba w opòtinite pou kapab export li. Donk, yon fwa ke mwen fin export, mwen chwazi 4K Full HD, paske se pi gwo kalite ki sa ke telefòn mwen ban mwen. Epi, yon fwa ke mwen fin export, mwen fin export tout sa, mwen gen videyo m nan la ki trè, mwen gen videyo m nan la, mwen gen videyo a nan, yon fwa ke mwen fin export, mwen gen videyo m la ki ap tann mwen, trè nòmal, ou konprann? trè skiss, trè nice, ki ap tann mwen la. Ok, mwen play li pou m kapab gade kisa ke l bay. Si w poko gad videyo an, link lan m ap mete li anlè a la, ok, e l ap nan fen videyo an tou pou w kapab al gade kijan ke mwen menm, ki rezilta ke mwen menm mwen bay pandan ke mwen fin travay videyo sa sèlman ansanm avèk telefòn mwen. Donk, se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou ankò yon fwa. Si w renmen videyo sa, pa bliye abone epi peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen. M ap rewè w ankò nan pwochen videyo an.